Gen 5 jènjan ki chita la. Ou pral fè yon pase, ou konnen, w ap fè zizi, w ap pase, sa ki pa gade w lan, m ap fè w siy pou al kote l. Sista Titi, mwen m pa wè yo non, gason Chili twò pa bon cheri. Ebyen ok, m pral eseye. Souple dèyè w. Hey, wololoy. Mami. Oh, mèsi. Si mwen si nan gen fanm sa nan menm. Nèg a linèt la. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen, ou menm? Oh, felisitasyon, plas ou ye pou kont ou. Ah, ou konnen, nèg ap panse, nou chita pou kò nou, nèg pa gen fi. M ka fè ti chita bò kote la, silvouplè? Pa gen pwoblèm non, mèt chita. Ok. Kijan w rele? Mwen rele Young Fou, e ou menm? Mwen Sarafina. Oh, ou gon bèl non. Mèsi. Jan misye poze la genlè se yon nèg serye wi. M pa tèlman renmen plas piblik la. Nou ka al bwè, al chita yon kote nou bwè yon ti kafe, nou ka pale plis silvouplè. Oh, pa gen pwoblèm. Nou ka ale, nou ap rive kibò? Bon, m pa konnen, n ap rive pi devan la, apre plas la, gen yon bar apre plas la, yo konn bwè kafe la. M konn al la souvan, èske ou ka al ansanm avè m? Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm, ann ale. Ebyen ok, ann ale non. Ok baby, ann ale. Oh oh! Li pa pran avèk! Oh oh! Cheri, ou fè m chita